Oh, m ta renmen jwe avèk Bedjine Kadilak. Moun nan pa janm okipe w. Moun nan pa janm reponn ou, pa menm yn fwa. M poko janm wè Bedjine. Repons Bedjine yo, li toujou fè silans. M panse sa trè bon. Li pa antre nan konpetisyon sa menm. Kote yo wè, bon, Kadilak pa flannè. Ou wè Kadilak gon kote l manke. Se yon nèg ki grandi pa mwa menm. E ki, ou ka wè Kadilak gon bagay li pa konprann tou. Bon, ou wè jan l ye a tou. Gon rezilta l pa ka bay kòm flannè. Kadilak pa gen 0, 1 pousan flannè nan li. 0, 0. Si m wè Kadilak ka antre nan studio pou l ekri yon mizik, pou l pale mal de manman pitit li, yon moun ki swadizan, ki konn pataje espas avè w, ou pa flannè. Nan, 0, 0. Mizik la sòti la, mizik la tankou ansyen alimèt yo. On ip limen epi l etèn. Peng! Bon, m pa menm wè l, menm.